Non! Tanpri, tanpri, tanpri! Non, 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 non! Shit. Kay sa fè m fou la. M pa konprann sa k ap pase. Sa k ap fèt menm? Kote w ye la? Kiyès ou ye? Kote w ye? M se zanmi w ye menm. Sa w fè? Kòman w fè gentan jis la? Sa k ap fèt? Kot Willy menm? Willy! Tcheke misye mwen paske m gon fòm m achte nan men misye la menm. Kisa? M gon fòm m achte nan men misye. Kòm mwen deyò la, m gon deal m fè a misye pou yon fanm, misye pa janm ban mwen. Men se kwa ti bòdèl la? Tcheke misye mwen. Kòman w gon fanm? Tcheke fanm an. Sa ditou. Tcheke misye mwen paske m bezwen misye pou mwen. Kòmsi Willy vann kabrit la? Se sa w eksplike m la? W achte kabrit la, m pa konprann. Ou vle m redi sa m sot di ankò oubyen? Ah, quelle arrogance! Sa vle di w achte Tabita avèk pwòp kòb pa w. Tcheke Willy pou mwen. Yes. Willy! Frè m, frè m. Oh, li la. Poze. Pa pase m. Poze men. W ap fè sa bon nan vil la. Ki bon, m leve maten mwen m ba w men. Depi lè w ap soti men, ou pa konn di moun men. Ah, bon w t ap dòmi men, m te vin leve w men. Ah monchè, o mwen depi yè swa w ta fin konnen w t ap soti papa. Ah, yon kote m sot anlè a la men, sa k pase menm? An poze men, bon, wè ki bò m ye. La m poze m. Sa k pase kijan Angeline? Bon, wè m pa wè fi an men. M leve la m pa wè fi an non papa. M pa konnen menn. M pa wè fi an non papa. Ou pa gad nan chanm nan menm? Non, ah. M ede m leve nan chanm nan m ye menn. M pa nan fokis al nan chanm fi an menn. Sa m pèdi la? Nou te gentan ba l chanm nan deja. Ah, e pa manti. Ebyen yo menm, m te fè yon vire lakay m pa twò lwen, m jwenn m gentan ba yo yon fè. Al kite la. Ok frè m. Kòman lèt la bon fi an nan kay la ansanm avè nou pou l ap kite lèt. Bon m pa konnen, m just wè l ekri Anderson pou Anderson donk m ba li, m kite l. Lè w antre wa wè l, sa w panse? Wi, kanmenm. Sa k pase n ap tou ale kounye a oswa w fè yon wout la toujou? Ah monchè, e pa ank se youn bal fè anndan men. Nou mèt antrene m ap vini baz. Men lago m. N ap ale yè m la. M ap vini yo, fon ba anndan men. Degaje w fon bagay pou n manje kanmenm men. Fi an pa la men, nou pa ka kite grangou touye nou non papa. Pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Yeah, yeah, frè. Yeah. Yeah. Ba se yon pwoblèm li ye men. Yon moun nan yon kay l ap soti l pa ka di ki kote l prale. Hein? Ki lòbèy sa menm? Fè m pèdi pasyans monchè. Mesi, apa depi lè Betty vini an vin lage m kòmsi li pa ret sou mwen ankò. Oh! Konsa moun gen zanmi. Depi lè Landy fin ale a, m pa tande l, m pa konn m pa ka gen telefòn non. Men Beth pa ta fè m sa. M la Beth, se nou kòmsi ki prèske kraze studio a nan men madam nan. E nou menm kòmsi ki fin fè tout aksyon sa yo. Ansanm nou t ap goumen, kounye a pou Beth lage m konsa, sa fè m mal. M pa t panse e sa pou l t ap fè. Kounya fò m ta kreye yon mwayen pou m rele yo, pou m konn kòman yo ye, yo menm yo pa rele m, èske m ka rele yo? Bon, de tout fason, m panse ke m ap jere sa, m ap rele yo. Oh oh, sa k ap pase konsa? Ba m pa wè medam yo ditou, m pa wè Betty, Mirline menm m pa tande l menm. Non, fò m rele yo wi, fò m rele yo. Bon, ban m rele vit. Oh oh, men Merline tou rele m. Hi Merline. Oh oh, m pa lage w non madanm, se tan ou k pa twò genyen konsa. Ou pa bezwen di m anyen ankò, depi lè Betty fin vini an, m wè w pa ret sou mwen. Enhen, ou pa ret sou mwen. Oh pitit, ou konnen m pa t ap janm fè yon bagay konsa, ou konnen m p ap trayi. Oh oh, se an Kris mwen, non monchè, ou konnen Betty pa ka fè m lage w. M a Betty nou gen afè pa nou pou n regle, men mwen menm nou gen afè pa w tou, mwen menm avè w nou gen afè pa nou tou. Men se pa sa sè an Kris mwen, sa w konnen k vin pase, ban m ba w zen. Ou tande, ou te gen zen pou ban mwen ou pa t rele m, enben ban m zen an non, ou konn depi m tande zen tout zo nan kò m krake ah. Yeah, tcheke Willy mwen wè. Willy! Eske. Willy! Gon fanm m achte nan men misye papa fò misye jere l. Bon, talè m ap. Fon ti chita, fon ti chita. John, sa k pase menm? Mwen anfòm wi. Ou te di m ke w pa panse w p ap tounen la ankò men sa k pase? Monchè, m tounen. Monchè, frè m, Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Tounen vin regle afè m. Silans. Frè m, se misye m t ap pale la. Eksplike m, eksplike m istwa sa. Mwen misye ap pale m de Tabita, sa misye vle de Tabita? Bon, ou sonje m t ap pale w talè an, e te gen yon jenòm k ap fout Tabita, ok. Misye renmen Tabita? Misye renmen Tabita. Men misye di l achte Tabita. Tabita e madanm mwen. Tabita madanm mwen. Tann, tann, l achte Tabita. Se yon malantandi, m pa kwè sa l di a. E misye li menm, kiyès misye ye? Kiyès misye ye? Ou vle konn kiyès li ye? Kiyès ou ye? Monchè, kite m prezante m. Je suis le grand frère de Tabita. Et je suis aussi médecin. Ok? Sa vle di isi a la, se mwen menm, Tabita e Willy. Gen Carlens osi. Sa vle di m pa konprann jan w parèt la, e kòmsi m pa konprann. Willy eksplike m bagay sa non, m pa konprann. Antouka, kòm mwen deyò. Tann mwen, èske m gen pwoblèm manje? Èske m gen pwoblèm bwè? Èske m gen pwoblèm abiye? Kòman fè ou vann Tabita? Monchè, m ap esplike w sa byen, kòm m te kòmanse esplike w talè a, se tout sa yo m t ap esplike w talè a. Tout sa yo m t ap di w yo, ke m pa gen aksè avèk anyen nan kay la. Ok? Sa pa gen rapò. Si, non, non, si kounya la, ok, yon moun, bon, ok, ann konpare byen pou wè. Ti jeran an avèk misye. Bon, bon, byen ke misye ap mal pale la, paske li di m lache Tabita, se yon bagay ke m pa, kòmsi sa m pa konfime l ansanm avè l. Kòb mwen nan men w. Ok? Wè, kòb ou nan men m, sèt. Kòb mwen nan men w. Men èske w panse kòb sa ka achte Tabita? Ok, ou te di m ke w renmen Tabita. Gen yon bagay, gen yon bagay. Ou sonje madam Erline? Ah, m konnen w pa konn bliye moun ou menm. Ban m di w non. Dènyèman, li pase la. Pandan li pase la, mwen menm a Betty, nou te chita devan. Pandan nou chita, si w wè jan madam nan fè figi l sè an Kris mwen, w ap sezi. Madam Lin gon jan l mete kò l. Oh, bonswa medam. Kounye a, ma Betty nou reponn bonswa. Men m vrèman etone lè se Lin ki fè bagay sa. Pou sa w konnen l genyen? Kouzin li an, ti sè l la yo kidnape, non e pa kouzin li, Melissa! Ou pa raple w de sè l la? Ti sè l la w sonje lè n te nan estidyo a ki te vini avèk Naïka, lè l te vini, lè l te tou kòmanse joure medam yo. Pitit pa tonbe non, si w te bò kote m m t ap ba w yon ti gout dlo. Yo kidnape l. Kounye a la, li a la rechèch. Kounye a li vin di nou, ah Ved, an bliye sa k te pase, ann ede m chèche. Wi, se sa l di m wi, men w konnen. M ap ede l chèche. E pa vre. M pa kwè. Non, jan fi sa awogan, jan l panse e Dye l ye, m pa si. Èske w te byen gad figi moun ki vin mande w padon an? Mesye la. Ou konnen moun pa konn fè m mal. Li gentan ap peye w la bon men kidnape ti sè l la, lajan m nan l te manje a l pral peye l yon lòt jan. Madanm m kontan tande w fòk nou wè. Bon l ap chèche. Oh m pa gen pwoblèm ebyen m ap ede l chèche, m ap ede l chèche. Ok ok m ap ede l chèche tou. Tèt chaje pitit m kontan tande w wi sa fè anpil tan. Menm si w lage m ou pran Betty a ma place. Ben ok, pa de pwoblèm. N ap pale ankò pou ti fè w wè nimewo m nan. Ben ok, dakò baby. M kontan tande w anpil anpil. Enben, n ap trase yon randevou pou n wè. Enben, pa gen pwoblèm non. Enben ok cheri. N ap pale plis. Enben ok, dakò. Bye. Humm kòman l te manke m mesye oh jezi kounya nou pral fè ti zen nou nèt fèm gen nimewo l m pral ede madam nan chèche madam li m pral ede w chèche cheri. Humm non. Li ye. Tabitha gen pwòp chwa l pou l fè. Sèt m pa dakò jeran, m pa dakò l. Paske non sèlman lè 2 moun marye, se pa sèlman moun yo k marye men se 2 fanmi ki vin lye. Sa vle di la, men li pa gen li pa gen okenn rezon pou pou vann Tabitha, pa gen okenn rezon, ou pa gen okenn dwa pou fè sa. M pa vann Tabitha gen chwa pa l pou l fè. Li gen santiman pa l. M pa vann Tabitha. Ok, ban m papye m te vann Tabitha. Kot papye m te ba w a? Kot di l te fè afè? Èske Carlos okouran de tout bagay sa yo? Bay papye sa m fè. Non, non. la. Monchè wè, afè achte Tabita, afè achte Tabita, retire bagay sa nan bouch ou. Si se kòb ou, kòb Kalens, Kalens, e kòb ou te bay, ou te bay Willy an, m ap ba ou l mwen menm. Lè fini afè achte Tabita sa, retire bagay sa. Monchè, e fanm nan m bezwen. Bagay kòb w ap di remèt la, e fanm nan m bezwen. Kalens konn tout bagay sa yo? On kòb sa mal pale menm. Èske Kalens konn tout bagay sa yo? Kalens, li pa fin konn tout bagay, men li konnen kèk bagay ladan yo. E gran dosye. Frè m te di w m t ap mal pase. M t ap mal pase. Monchè, ou fin pale. Kot Kalens? M p ap pèdi kòb mwen non. Sa w fè la jodi a menm? M p ap pèdi kòb mwen non. Sa k pase menm? Epi konn kijan w ap pale avè m menm. Ok. Wendy, pa fè m veye game nan. Ok? M te di w game nan si w pa ka jwe l pa fòse. Kòman ki bagay w ap repete w achte Tabita sa a? Ay ti bouda mwen non ban mwen an ki se achte w achte Tabita nan menm pou sa? Ki bagay misye ap fè m la menm? Sa se frè m wi menm, frè m wi, frè. Sa vle di w bezwen fanm nan, ou pa janm mete men w deyò pou rive sou fanm nan, kounye a w di m se achte w achte l, pa vre? Kisa di la ki y ap ba w kòb w ap fè? Kisa di la ki pou fè mache sou kote w John, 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 ase, ok? Wi, ou ban m kòb. Devwa w se rive sou fi a, pale ansanm avè l. Se pa mwen ki pral mete l lakay ou ba ou. Se pa mwen ki pral pran l pou m plake l ansanm avè w. Ok? Epi sa w ap di yo la, bagay w ap repete yo, sispann repete yo nan kay la, ok? Lè w antre la, sispann repete yo. Kay sa te ou t achte l? An, w achte fanm nan, w achte kay la tou? M pap, wè m pap vin kote w yon dènye fwa pou bagay sa. Yon dènye fwa m vin la fò m jwenn Tabita. Ok? John, John, ou kòmanse fè tèt mwen fè m mal. Al fè ti zen nou nèt. Fè m gen nimewo l. M pral ede madam nan chèche. Madam Lin. M pral ede w chèche. Oh Bondye hee m te tèlman anvi tande Merline hee gade nou gen menm ideyoloji Merline gen bon entwisyon wi pandan map pale de li a epi l tou rele m fò m pale avè l pi souvan kounya paske m lage l vre wi m lage l vre humm men sa m ta fè la banm fon desann m al Gad kote mwen Betty paske m pa janm wèl. Oh bòs la. Oh oh sak pase bòs la sak pase. Sak pran bòs la la sak pran w la. Ah sa w fè la cheri sa w fè la. Yo mesye nou deranje m wi mesye. Papi sa w fè la cheri. Sa m fè a m gen rezon wi. Ah cheri ou te fè fi mizè. Nou pa gen dwa pale nan sa non. Pa fè sa mesye pa E pa ou te di m ou renmen kouzen an. Mesye ki mo fè mesye. Mwen di w cheri ou ta kite m cheri sa cheri. Ah ok. Ah pa sa monchè tande mwen te cheri se pa li. Wè la. Wè nou deranje m pa bezwen. Nou te chaje deja cheri. Wè la. Kiyès ki jere la? Bon la monchè bann jere sa monchè. Bon mwen k jere la m fè sa m vle nan lakou mesye. Gade e ki chaje la kounya la. Nou cho la. Kite m jere sa. Nou gon misyon deja ebyen dcpj nan mounda nou men menm sa te nan mounda m la fò m te fè l. Fò w te fè l? Ah monchè ou pa serye monchè. Jan m di w bezwen kraze moun nan men ah monchè sa w fè la. Ah bon an may jere jere. Koman misye kounya l kite bagay la la pou Ki bagay wap fè la? Ok, ok nap pale men. Ou mèt ale, map rele w men. Nap pale men. Lè fanm nan vini map rele w. Map fè w pa la. Fanm nan m bezwen. Degaje w. Degaje w map. Shit man! Wè si ma rele pou frè m nan? La fò soti men. Ale pou. Finalman sa w fè? Di m. Pa la misye men misye. Ban m di w, men sa n ap fè. Ou wè kòb ou te bay la, mwen menm pèsonèlman m ap remèt ou. M pa bezwen kòb non menn. Isi a, m ap fè w konnen, isi a m ap fè w konnen sa se kay paran nou. Kay paran nou. Sa e pa kay ou. M envesti kòb mwen nan fanm, l ap konpay m de kay paran nou. Monchè, mete w deyò. Mete w deyò. Monchè, m p ap sot la san m pa jwenn fanm mwen. Ou pa gen fanm isi a, e mwen di w sa. Ou wè, tout sa se akoz de mwen. Akoz de Monchè, pa gen okenn rezon. Pa gen okenn rezon. Imajine w men, m ap fè jounen san manje la. Monchè, ou pa gen okenn rezon. M pa bezwen konnen anyen nan sa w ap vin di m nan. Afè vann nan m pa konprann. Se pa fòt mwen. Monchè, mete w deyò, silteplè. Kòm n ap pale de remèt kòb, m di nou m pa bezwen kòb, se fanm nan m bezwen. N ap vwa bagay serye. San ap koule nan fanmi sa tande. Hey! Gade non bòdèl m antre isi a. Si m konnen m pa t vini. Si m konnen m pa t vini. Lanmò, maryaj, achte. Ki bagay sa yo? Hey! Wè, bagay sa yo ki te fèt tout espri, espri tan. Ou pa gen okenn rezon. Ou pa gen okenn rezon pou te fè sa. Ou vin nan yon sitiyasyon bokou pli konplike ke jan l te ye a. M pral repoze, m pral repoze pou m ka rele, pou m ka rele papa m pou m di l men m antre jodi a la, men ki tout bagay sa yo ki te ka pase isi a. Gade yon nèg m voye al fè yon bagay pou n manje men la kite tounen la ankò epi ou chanje rad. Yo, m jwenn apèl enpòtan la men enpòtan fò m al pase fò dezòd papa. Sa pase? Fon koudèy nan lèt la papa. Sa pase? Sa l di nan lèt la? Epi tou poukisa lèt sa tou? Ki kote enpòtans lèt la? Yo gen la papa. Sa k genyen? Kite l anndan an, men m just gade fen an men fen an li kite kay la papa. Kòman sa? Fi an nan kay la si l ap kite kay la, l ap di l ap kite kay la? Kòman sa? Sa vle di nan lèt la l mansyone ke l kite kay la? Li kite, l al nan pwovens. Bon, mwen konnen sa ka rive yon bagay nou fè ke nou pa rann kont de sa, li kite al nan pwovens. Non monchè. Sa pa yon prensip monchè. E sa k fè m ap di w Ayisyen an, ou pa sipoze ba l èd ou lè l nan bezwen men. Imajine w ou pran yon moun nan lari ou mete l lakay ou, li leve l kite lakay ou. E konsa tou li te ka bwote tout sa k nan kay la, l al avè l monchè. Pou l ap kite kay la pou se yon lèt l ap kite l pa ka di nou sa. Bon, li di nou sa kanmenm, pa yon lèt, men li kite pou m di m ap kite sa pou li. Non monchè, m ap ka rann manzè sèvis sa. M pa konnen ou menm si w ap fè yon jan w ale w al fè sa, men menm tan pou mwen m ap ale. Oh, konsa la pou yon moun, e dayè li pa t menm fè n fè konesans a matant li an. Kounya la imajine w nou te ranmase l se vre li te di nou l gon matant. Kounya nou pral prezante devan matant, nou pral di matant konsa, oh entèl kite kay nou, men matant la pa t konnen nou, men nou konn ki rat. Bon, manzè pa gen anyen monchè. Manzè pa gen anyen epi l t ap fè tout bri sa yo la. Sa ap jape deyò a. Mwen deja voye deja frè mwen ale, men sa ap jape la. Mèsi Nova. Se ou k mete m nan sa la. Apati 8 jiyè sa a, je suis la presse. Nova, ou fè m mal. A pral fè. Nova. Ou rete la. M te bezwen w epi tou mwen. Ou pa t ka rele m? Kòman m ap rele w m pa jwenn ou? Ebyen se m pa konnen konn fè wout sa cheri. Kòman sa? Ou genlè ap swiv mwen. Kòman m ap swiv ou a? Ou sanble yon moun ki sot fè yon bagay ou sispèk. Depi lè w sot kote w sot se mache w ap mache sou mwen. M pa ka fè yon ti mache tou mwen menm? Oh oh! Poukisa tout sa? Ebyen men Sa ap regle. Kòman sa m ap regle a? Kòman chemiz ou fè detache? Sa gen anndan m ap regle. Kote w prale cheri? Kòman kote m prale a? Chemiz ou detache. E kay zanmi mwen ye. Kay zanmi w oblije rete toutouni kay zanmi w? Anndan te fè cho, anndan te fè cho epi. Kòman anndan te fè cho? Ou pa t ka soti deyò pou te vin pran van? Ebyen kounya m ap sot deyò m al pran van epi m kwè sa fò kòm. Bon pa t ap fè anyen ou pa fè m al gade sa. Ann ale cheri. Ann ale ki bò? Kòman ann ale, ann ale ki bò? Kòman sa pèdi anndan? W ap sot anndan yon kay, chemiz ou detache, w ap mande sa m sot fè anndan. Se zanmi m yo m te vin wè la m pa vle. M pa ka mennen m al salye zanmi w yo. Sa w pral salye a? Yo okipe anndan. Kòman yo okipe anndan? Ou pa menm konnen menm cheri.